Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Aprèmidi sa, nou kontan pou nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E pandan n ap salye tout moun an jeneral ki pral gade nou, kèlkeswa kote w ye dans le monde entier, ou pral swiv avèk nou. E la, on pati nan pawòl Bondye a. Men premye pati n ap abòde avè w, e nou salye kèlkeswa moun ou ye, nou salye w. Premye pati nou ta vle abòde avè w, se yon pati ki se yon apèl li ye, yon apèl jeneral ke Jezi Kris ap fè avèk nou, ki se nan Matye chapitre 11 vèsè 28. Li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Mentnan, se sou tèks sa nou pral fè yon ti pale avè w, e sou le repos ke Jezi Kris kapab bay. Sa se yon apèl jeneral, yon apèl ki se ki jeneral, sa vle di pou tout moun, paske se li di, Venez à moi vous tous. Anndan vous tous sa, nou wè kèlkeswa moun ou ye, enben Bondye gon plan pou ou, li vle sove w. E se nan kontèks sa, aprèmidi an, nou pral fè yon ti pale avè w, k ap prete nou atansyon pou kapab swiv avèk nou e pou kapab aprann anpil avèk nou tou sou pati sa. E repo n ap pale a, nou konnen ke nou te nan esklavaj peche. Men Kris vini dirèkteman pou li kapab rachte nou anba esklavaj. Se poutèt sa li oblije fè yon apèl avèk nou chak pou l di, Venez à moi. E kèlkeswa moun ou ye, aswè a, Kris ap rele w. E non sèlman l ap rele w, li p ap rele w pou w peri, men l ap rele w pou l kapab sove w, pou l kapab ba w lavi ki p ap janm fini an. Menm jan nan Jan 3:16, li di, Bondye tèlman renmen nou, li bay Pitit li, ke nenpòt moun ki kwè nan li, yo va gen lavi ki p ap janm fini an. E nenpòt moun, sa vle di kikonk, anndan kikonk lan, nou wè tout kalite moun. E w ap wè se nan apèl sa, se apèl nan apèl di sali sa ke apot Pòl te rankontre avèk Jezi Kris. Pandan avan l te apot Pòl, men yo te rele l Sòl, paske l te yon pèsekitè, li t ap pèsekite pèp Bondye a, oubyen ki se legliz. Men lè Kris fin frape l sou lawout de Damas, ebyen, li pral chanje non li an Pòl. Aswè a, kèlkeswa moun ou ye, Kris gen yon plan pou ou. Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa jan w ap viv, kèlkeswa sa k ta kanpe devan w kòm yon chaj, yon fado, anben, apremidi an, n ap di w, Kris gen yon plan pou ou. Yon sèl bagay ou bezwen fè, konfese w avèk li. Remèt lavi w bay Jezi Kris. Remèt lavi w, di Jezi ou pa kapab ankò. Paske lè w gade tout sa w fè, ou wè l pa rapòte w anyen. Ou eseye anpil, ou wè l pa rapòte w anyen. Malgre gen moun k ap petèt k ap gade m ki depanse anpil kòb ka ongan. Genyen tou k ap bay bèf. Men bèf pa kapab ba yo lavi. Bèf pa kapab ba yo solisyon. Bèf pa kapab ba yo repo. Men gen yon sèl moun ki kapab ba yo repo, se Jezi Kris, ki te asepte mouri pou nou sou le bwa di Kalvè, ki te asepte yo kloure l. E sa k fè, aswè a, nou vin di w, moun ki vle ba w repo a, ki kapab ba w repo a, se Jezi li ye. Gen yon sèl bagay pou w fè, se remèt lavi w ba li. Aswè a, kèlkeswa kote w ye, m pa konn andwa w, swa w ann Ayiti, swa ou Brezil, swa ou lòt peyi, kèlkeswa kote w ye a, Jezi vle ba w yon repo. E pa gen lòt mwayen, se ou k ap remèt lavi w ba li. E lè Bondye rele w, lè Kris rele w, li pa rele w pou w peri. Li di w mèt vini avèk tout peche w yo, tout chaj w yo, tout fado w yo, tout difikilte w yo. Li menm l ap dechaje yo, l ap dechaje yo sou ou pou w kapab vin lejè. E menm jan nan 1 Jan 5 vèsè 8, e nan vèsè 7, li di w mèt dechaje w sou li tout pwoblèm yo, tout sousi w yo, tout difikilte w yo. Menm jan apot Pòl te yon difikilte otrefwa pou legliz, li t ap pèsekite legliz. Men lè Kris fin frape l, li asepte Kris, li vin yon enstriman k ap travay. E apot Pòl nan tout disip oubyen nan tout apot yo, se youn ki plis travay malgre l pa t avèk Kris. Aswè a sa m vle di w, malgre ou pa avèk Kris, men w ka fè anpil travay nan legliz la. Men, se pou ou dakò remèt lavi w avèk Kris. Se premyèman se konvèti pou w konvèti. Remèt Jezi lavi w. Frè m avèk sè m yo, kèlkeswa moun ki pral tande m, kèlkeswa moun ki pral koute m, aswè a, nou di w Jezi gen yon plan pou ou. Li pa ta renmen w pèdi, li vle pou l sove w. Men gen yon sèl bagay ou dwe fè, remèt lavi w avèk Kris. E konsa, vi w va chanje, vi w va yon lòt, ou va vin yon lòt moun, ou va vin yon moun diferan. Moun ou te ye otrefwa, ou va diferan, ou va, 2 Korentyen 5 vèsè 17, ki di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Mes frères et sœurs, kèlkeswa andwa w ye a, Kris gon plan pou l sove w. Aswè a, remèt men w nan men l non. M pa konnen kisa k twò lou pou ou. M pa konn ki chaj w ap pote. M pa konn ki difikilte, ki tristès ou genyen. Kèlkeswa kote w ye a, remèt Kris lavi w. Fè yon priyè non. Di, Seyè, m pa kapab ankò. M vle remèt mwen lavi w. E konsa, ou vle remèt lavi w a Jezi Kris. Konsa vrèman, l ap pran tout fado yo, tout peche w yo, li va fè yon bagay avèk lavi w. Li va bay lavi w yon sans. E tout moun va kontan wè w. E non sèlman moun va kontan wè w, non w va ekri nan liv de vi an. Paske se sa Kris pwomèt nou. Aprè nou fin soufri anba isiba, nou gon lòt rekonpans, nou gon lòt bagay k ap tann nou ki anlè nan syèl la. Mezanmi, e nou kite w la. Ke Bondye nan amou li, nan konpasyon li, kapab ede w pou remèt lavi w avè l. E konsa, lè Kris ap mennen w, ou va wè lavi w gon lòt sans. Que Dieu vous bénisse. Bisous à vous tous.